Si w se yon moun ki vle fè abòne, ki vle fè view sou TikTok, videyo sa se egzakteman pou ou m fè l. Mwen pase de 0 abòne a 130 mil abòne nan sèlman 4 mwa. De 0 a 130 mil K. Donk m pral ba w 3 konsèy pratik ke mwen menm mwen aplike k ap ede w pou fè egzakteman menm bagay ansanm avè m. Avan kite m di w si jan de kontni sa yo enterese w, abòne paske se la sèlman w ka jwenn yo. Enpòtan. Brèf, pou n kòmanse, m pa pral ba w manti menm jan ak tout lòt moun yo k ap di w si w vle fè abòne, like videyo m nan, kite yon kòmantè, mete l an favori, voye l bay 10 kontak. Non, sa yo se fo. E m pral ba w 3 konsèy pratik mwen menm m aplike, e tout lòt moun k ap ba w manti yo tou se 3 bagay sa yo yo aplike. Premye bagay pou w fè si w vle fè view sou TikTok. Lè w ap kòmanse videyo w la, hook la sipoze bon. Kisa k hook la? Se 5 premye segond nan videyo a. Sa vle di di yon bagay pou kapte atansyon piblik la, moun ki pral gade w la. Brèf, jan m di w lan, hook ou sipoze bon. Sa vle di premye 5 segond yo, di yon bagay pou kapte atansyon moun k ap gade w lan, pa gaspiye l. Pa egzanp, ou kòmanse pa bonjour, je m'appelle entèl entèl, je suis ceci cela. Non! Les gens ne veulent pas savoir tout mèd sa yo de ou menm. Yo pa bezwen konn tout bagay sa yo. Ou pa ka pran 20 segond pou w ap radote. Kapte atansyon moun yo, se premye bagay pou w fè. Tout moun k ap ba w manti yo, yo konnen l men yo pa vle di w li. Mwen menm m di w li jodi a. Ok, sa se ekstrèmeman enpòtan, pa gaspiye 5 premye segond nan videyo w la. Dezyèm bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou aprann aprè hook videyo a, ce que tu dis est important, mais la façon dont tu le dis est 10 fois plus important. Sa li ekstrèmeman enpòtan. Sa w ap di a enpòtan men fason ou pral di l la 10 fwa plis enpòtan. Kisa m vle aprann ou? Ban m ba w egzanp la. Pa egzanp, ou vin pale de laponyèt epi w kòmanse sijè a konsa, Bonjou kòman nou ye? Jodi a m pral pale de laponyèt, ret gade videyo a jiska lafen, m pral di yon pakèt bagay de laponyèt. Ok, sa se premyè fason nou prezante videyo a, nou prezante sijè a. Kounye a nou wè dezyèm fason an. Dezyèm fason an parèt ou di, M pral ba w 2 gwo konsekans grav laponyèt gen sou lavi w, kit ou fanm kit ou gason. E m pral ba w 2 byenfè l gen ladan l tou. Gade videyo a jiska lafen non sèlman pou w ka evite tonbe nan pwoblèm sa yo, men tou pou w ka aprann byenfè yo. Nan 2 moun sa yo, kiyès ou panse moun nan ap ret tande? Premye moun nan oubyen dezyèm moun nan? Donk sa li ekstrèmeman enpòtan pou tout moun aprann ki vle fè videyo. Ok, se ekstrèmeman enpòtan. E an konklizyon, twazyèm bagay ki ekstrèmeman enpòtan si w se yon kreyatè de kontni, c'est la régularité. Sa vle di ou sipoze toujou poste. Se pa paske ou poste jodi a ou wè se 400 view ou fè oubyen se 1000 view ou fè, demen si Dye ve pou w pa poste. Fò ou toujou poste. Sa li ekstrèmeman enpòtan. Ok? Donk gen bagay toujou ki vrèman enpòtan men nou te vin bay sèlman 3 nan videyo sa. Nou panse k ap vrèman itil ou si w se yon moun ki vle avanse sou rezo vrèman. Enpòtan, jan m toujou di w, si w renmen kontni nou yo, sèl fason w ka sipòte nou se kite yon kòmantè, like videyo an, pataje l, se sèl fason sa w ka sipòte nou pou ankouraje travay la. Nou renmen w anpil, toujou sonje sa.